Nou pap bay tèt nou manti, Tèt Kale fè n anpil mal. Pèp ayisyen nou pral kriye. Se konsa m te parèt nan ti sèn avan yè la a devan de twa zanmi. Tan l sou moun. Menm kote a, tout sa k enterese a politik yo gentan pwojte si tèt yo devan pou yo tande sa k pral di an. Lè w piti epi paran w parèt devan w avèk yon moso savon lave nan men dwat li epi yon jilèt Luxor nan men goch li. Cheve w men wotè, ou gentan konnen kisa k pral pase a. Yo pral kòche tèt ou tankou kabrit. Gen youn la ki ka di, o Aliyè, mwen renmen egzajere bagay yo twòp, kijan w kòche tankou kabrit la? Lè w te piti, èske lè yo fin pran savon an, yo byen savonnen tèt ou, yo kenbe jilèt Luxor a nan men yo, èske pandan moman sa a kè w konn kontan? Non, nou mèt di m, konbyen nan nou la a ki te konn souri nan sitiyasyon sa a? Donk se klè ke nou wè sitiyasyon lanmò a devan nou. Pandan y ap kòche tèt ou a, epi ou menm w ap rele. Pè! Pè! Bon oke, se vre w pa t rele pè. Men w genlè pa sonje sa w te rele a tou. Mwen menm nan! Mwen menm nan! Epi w tande bòs kòche a di w konsa, Hey ti gason! Sispann souke kò w, ou genlè bezwen jilèt la blese w. Ou rive rete trankil kanmenm. Ou reziyen w, ou pran sitiyasyon an. Epi lè cheve a fin fèt, ou tande bòs kòchè a di w konsa, li blese 5 kote wi. Epi ou menm nan panse w, ou gentan wè zo bwa tèt ou ki chaje san k ap koule sou li. Ou rele anmwey! Anmwey! W al kouri ba yo vide dlo sou tèt ou. Ou pase prèske tout rès apremidi an fache w pa pale a moun. Men epoutan, lanfè a poko kòmanse. Sa a se staj ou t ap fè. Lè w rive lekòl la demen maten si Dye ve, m garanti w pral rann ou kont ke Bondye pa t vle w vin lekòl la. Menm Bondye pa dakò kote w vin lekòl la a tèt ou konsa. A non! Premye chita w chita, 5 minit poko pase, ou santi w ti soufle ki ap dodomeya bò tèt ou. Yon vye vagabon ki chita dèyè w la k ap soufle tèt ou. Soufle a dous wi, men kòm ou konnen se anmède y ap anmède w, ou pa dakò ke yo soufle tèt ou. Diskisyon kòmanse ap pete, ou kòmanse ap fache, ou kòmanse prèske kriye. E poutan, ou poko janm nan bon lanfè a toujou. Sa se nan pòt devan lanfè a ou ye la, ou poko fin antre nèt. Se lè gen de twa ti vagabon pi mechan yo ki apèn vini, paske yo menm yo toujou vin anreta, fò ta di yo pa gen paran lakay yo k ap voye je sou yo. Se lè sa a lanfè a kòmanse, paske Satan yo la kounye a yo vin dirije lanfè yo. Chak 2 minit, gon kalòt ki pati bò tèt ou. Pa! Gon son kalòt la fè ki son son spesyal, tèt kale bobis. Ou antrave, ou pa konn kisa pou w fè. Ou eseye goumen, men w pa ase gwo nèg. W al pale nan direksyon, direksyon an pa twò okipe w. Ou pale pwofesè yo, yo ba w ti presyon, men aprè sa, lè pwofesè a ale, w kontinye pran kalòt toujou. Lè w fin pase tout move jounen sa a, ou antre lakay ou, ou di paran w men ki sa k rive w lekòl la akoz de tèt ou yo kale a. Pou fason pou te ka pa kale l ankò. O o! Metòd la p ap chanje non. Metòd la p ap chanje. Dan la sware, lè w al dòmi, manman w te konn toujou di w lè w pral dòmi, fò w toujou met jenou w atè pou w priye Bondye. Pafwa w konn yon nèg tchoup, ou vole sou kabann nan, ou pa okipe afè priyè a. Men jou swa sa a, ou depoze nenpòt 6 jenou w atè a. Ou gon gwo priyè ke w pral fè. Bondye papa, fè ti cheve yo pouse rapid non souple. M konnen w son gran wa, m konnen ou ka fè tout bagay, fè yo tout gentan pouse aswè a non. Bon chans pou ou vre, cheve w pouse rapid, menm si l pa pouse nan menm swa a, men kanmenm nan yon semèn yo, cheve a vin yon ti jan wo, yo pa anmède w anvan w lekòl la. Epi yon bon jou konsa w ap sot lekòl la, w ap antre lakay ou. W annik ouvè baryè a, epi lè w parèt, premye sa w wè, ou wè paran w ki kanpe avèk yon savon lave nan men goch li, yon jilèt Luxor nan men dwat li, epi yo di w konsa, Pran ti kivèt sa a, met yon ti dlo ladan l.